Fi a bloke balon an baw epi l fon fent de kò l, fon kout dèyè agoch, yon kout dèyè adwat. Fi a banm nan kan! Gòl! Sa pa ka fanm, sa ka tout bagay sof fanm. Bonswa tout moun. Mwen se Lormeus Vany Daïne. Se Wanamentèz. M se yon etidyan twazyèm ane syans de ledikasyon e m se pwofesè. M ap jwe nan Wanament Football Club. Foutbòl se pasyon m. Petèt ke se paske se sèl jwèt ke m konnen tou, m plis abitye avè l. Tout moun konnen tifi toujou gen poupe, sote kòd, sesi sela, men pou mwen menm, se te diferan paske nou pa t gen vwazinaj, m pa t leve ak vwazinaj, m leve nan mitan yon pakèt ti gason e se sa yo fè, se li m fè tou. Manman m nan fwa kretyènte li, li pa t janm aksepte ban nou jwe ak poupe e nou pa t gen aksè ale deyò tou. Sa fè m kòmanse ap jwe foutbòl depi m tou piti ansanm avèk frè m yo. Vin rive 2017, m vin antre nan klèb. Lè m vin antre nan klèb an 2017, ak anpil difikilte paske paran m pa t vle nou jwe foutbòl. E m fèt nan yon fanmi ki gen 8 timoun, 3 fi ansanm avèk 5 gason. Nou toule 3 fi yo jwe foutbòl. Men se te trè difisil paske papa m pa t janm aksepte. Jiska 2017, lè m vin fòse antre, m fè yon riz. Lè yo vin mete spò lekòl, lè sa m antre nan S1, se epòk yo te vin bay obligasyon pou tout moun fè spò. Lè sa m pran pretèks ke se spò m ale fè pou m al jwe foutbòl. E se lè sa a, lè m kòmanse ap antrene vrèman, m antrene se vre, men lè pou m rive pou m al jwe foutbòl, se te difisil. Paske la paran m konnen m ale fè spò pou lekòl la, men yo pa t konnen si m ap jwe match bon foutbòl. Lè lè a rive pou m al jwe foutbòl, m oblije vin gen difikilte paske paran yo pa t vle. E se konsa 2017, 2018, m vin entegre OFC. Se la paran m vin kòmanse ban m yon ti libète paske yo vin wè n ap jwe lòt kote. Epi menm 2018 la, m vin jwenn yon bous detid. Akoz de foutbòl, m vin ap jwe foutbòl pou lekòl la, direktè a vin ban m yon bous, li vin bay yon ti sè m yon bous tou, papa m vin wè ke li jwenn avantaj nan sa, li p ap peye kolèj pou nou ankò. Epi, li vin ban nou opòtinite pou nou jwe foutbòl, e se la m vin gen yon karyè ki kòmanse. E la m kòmanse fè gwo gòl, tire bèl kou fran, tire kònè tou gòl, e se la moun vin kòmanse ap konnen m, epi m vin kòmanse ap evolye ansanm avèk Wanament Football Club nan ale jwe deyò, ale jwe lòt kote. M te vin antre Sendomeng, lè m rive Sendomeng, m te kòmanse ap fè ti jwèt. Sa te kòmanse fè enpak, men akoz m pa t rete, m te retounen Wanament. Pi bon sansasyon ki gen an se lè m sou yon tèren foutbòl. Lè m ap jwe, lè match la fini, lè m fè yon gòl, fason fanatik yo pran m, yo fè m santi tankou m pa moun ankò, m se yon zanj. E fason yo aplodi m, yo akeyi m, fason yo toujou anvi fè foto ansanm avè m, sa fè m santi m lou. Malgre m potko te entèlijan konsa nan jwèt la, men moun yo te toujou ban m yon valè ki te fè m santi m plis ke mwen menm. E menm lè m jwe, m pa fè gòl tou, moun yo toujou ap felisite m, yo toujou di m ke m trè saj, m trè enb sou tèren an, sa fè m santi m byen. Se yon meyè sansasyon. Nan karyè foutbòl mwen, match ki plis make m se match nou sot jwe 29 out la. Se match enfliyansez Pòtoprens vè enfliyansez Wanament. Sa ki te plis make m nan match la, se aksyon Pwofèt Mackenson nan. Aprè m fin fè gòl la, pwofèt la deklare ke yon fi pa ka fè gòl sa. Pwofèt la di m fè yon kout dèyè agoch, yon kout dèyè adwat, epi m choute, e sa te fè y kanpe match la. Se yon match ki rete, ki enkane anndan lespri m. Bon, deklarasyon an fè m, li vin ban m plis konfyans pou m travay. E sa fè m santi ke travay m ap fè a, li pa pèdi, e se yon travay ki trè pozitif. Aprè yon tèl deklarasyon, e aprè aksyon an tou, m panse sa vin pouse m pou m travay, ke lè m kapab, ke lè m pa kapab, pou m fè yon maksimòm defò pou m travay plis e pou m rive pi lwen. Bon, pou difikilte, nou konnen pa gen anyen ki fasil nan lavi, tout sa w ap fè toujou gen difikilte. Difikilte a te kòmanse nan kòmansman, lè pou m te kòmanse jwe nan pwofesyonèl. Paske menm jan m te di, m toujou di sa, paran m pa t vle m jwe foutbòl. Papa m se yon gason ki sansib menm jan ak yon fi. Papa m pa ka sipòte wè youn nan pitit li gen ap soufri. Ebyen se rezon sa k fè papa m pa t aksepte pou nou jwe foutbòl. Se te sèl difikilte m te rankontre. A chak fwa pou nou ta va ale jwe, papa m toujou ap imajine, e si nou frape, si gen men kase, si gen pye kase, sa te fè i pa t janm vle pou m ale jwe. Se te pi gwo difikilte m te jwenn. Paske foutbòl la se pasyon m. Se yon sèl bagay yon moun ka fè m m ap santi w blese m plis. Se si w di m pa jwe foutbòl. E se yonn nan rezon tou, moun lakay mwen toujou pran konnen m malad trè grav lè yo wè konnen gen jwèt, m pa vle jwe. M gen manman m, m kapab di manman m se yonn nan gran fanatik mwen menm avèk ti sè m nan genyen, men ki toujou ap ban nou pwoblèm lè n ap jwe. Li toujou ap di se papa nou ki mete nou nan jwèt la, se li ki kite n ap jwe foutbòl, mwen si se pou mwen nou pa t ap janm jwe sesi sela. Men avan nou gen yon match, lè m di manman, n ap jwe tèl kote, pa egzanp, nou prale Okap demen a 1 è. Depi midi, li kòmanse di, bon, yo pa te ban nou yon lè pou n ale, a kilè, men kilè ye nou la toujou nou pa ale. Men se li toujou ap anpeche nou ale, li toujou di mwen, Meni, ou met yon ti bout pantalon, w ap fè tout moun wè fòm ou, sesi sela, li toujou gen pwoblèm ak sa. Se sèl difikilte sa yo m te jwenn, men se te nan kòmansman. Apre sa, m pa menm pran maladi kòm yon difikilte, tèlman jwèt la, m pasyone de jwèt la, maladi pa parèt yon difikilte pou mwen. M te sèlman jwenn difikilte bò kot paran m. Wi, bò kot dirijan yo, yo ankadre nou trè byen. Paske yo ede nou peye lekòl. Si nou malad, yo pran swen nou, anyen pa sou kont nou. N ap al lopital, e s'il le faut pou yo ban nou manje moman nou malad la, y ap pran swen nou nòmalman, ban nou medikaman, yo fè tout swit nesesè. Sa vle di bò kot dirijan yo, nou jwenn yon gran ankadreman. Petèt ke li pa sifi paske yo ta sipoze pouse nou ale pi lwen, men yo fè sa k fondamantal yo. Kote m t ap renmen rive nan foutbòl? M t ap renmen pou m se yon jwez nasyonal e entènasyonal tou. Menm jan tout moun ap chita pale de Corven, pale de Nerilia, pale de Messi, m t ap renmen pou m se yonn pami moun y ap pale de yo a tou. Men pou sa fèt, sa pa ka fèt mwen menm sèl m p ap ka fè sa. Nou t ap renmen jwenn sipò tout moun ki konsène yo, moun ki wè videyo yo kapab poste, ale lwen, petèt yon moun nan federasyon an kapab wè sa, yo kapab ede nou. E sitou Wanament, Wanament gen anpil talan, gen anpil fi ki konn jwe foutbòl Wanament e k ap bay bon foutbòl. Sa ka rive yo jis manke kèk ti prensip pou y ale pi lwen, men gen k ap jwe foutbòl. Egzanp, modèl mwen menm se yon ti sè m k ap jwe Wanament la. Ti pitit sa a s on bèt nan jwèt la. Sa s on moun ki pa janm bouke, se yon moun ki depi fin gen balon an nan pye l, ki gentan depi yon sèl rega fè li gentan gen kontwòl a tèren, li konn si pou li konsève balon an kote pou li fè pas la. Epi anfen, sa se motè w ap toujou tande yo di w, malgre yo pale, yo di se mwen ki fè bwi, se akoz de gòl. Men, ti pitit sa a, si gen yon fi Wanament ki pi konn jwe foutbòl, se li menm. Sa ka rive mwen menm m s on bitèz. Men, quand il s'agit de jwèt la, de konn jwèt la, sa a, li menm, se egzanp lan. Se premye modèl m gen, apre sa nou ka pale de Corven, de Nerilia, sitou Nerilia m renmen pakou li a paske m aprann ke se yon moun menm jan avè m ki fèt nan fanmiy pòv e ki rive jiske la, sa vle di m panse m ka rive tou. E m vle sa, men nou t ap renmen jwenn sipò moun ki konsène yo. Mesaj m ta renmen voye bay chak moun k ap koute, chak jèn kwè nan rèv ou, toujou bat pou eksplwate talan w. Kèlkeswa sa w vle fè, sa w renmen an, depi l pozitif, fè l. Kwè ladan, epi travay, goumen pou li. E mesaj, si m t ap bay yon mesaj pou chak paran yo, akonpanye timoun yo nan rèv yo pito. Olye pou w ap di timoun nan fè sa, fè sa. Li plis fasil pou timoun nan reyisi nan sa li renmen, olye de sa w renmen. Ankouraje timoun nan, konseye li, si li pran yon echèk demen, l a rekòmanse ankò. Men, ankouraje yo nan sa yo renmen. Epi tou, mesaj m ap voye bay konsène yo, sitou federasyon an, voye je sou nou. Depi lè chanpyona nasyonal kanpe a, vin gen twòp dezas, twòp jèn, gen jèn ki te pran plezi se sou tèren, ki te menm panse a yon objektif, ki vin tonbe akoz chanpyona kanpe pa gen anyen ankò. M vle pou yo plis fokis sou nou e sou chak jèn nan peyi a ki gen yon talan. Ankouraje yo, ede yo pou yo kapab reyisi e pou rèv yo kapab reyalize. Mèsi.